Lan eksperyans pa m mwen menm, jan m ap gade pwoblèm sa a, premye kesyon pou m ta mande tèt mwen, pou m ta mande gouvènman e Repiblik Dominikèn nan, se kiyès moun ki te tolere pandan 20 tan tout fanm sa yo ki vin akouche nan peyi sa a? Paske se yon biznis ki egziste nan tout konsila, ke l te konsila dominiken, ke l te konsila ayisyen. E paske ban m di w yon bagay, medam yo ki vin akouche la a yo, yo peye viza, yo gen viza nan men yo, e sa k ap travèse yo, gen, ann di, pifò ladan yo, tout nèt se lan yon anba, lan konsila ke y al pran viza pou yo rantre. M panse ke prezidan Abinader sa pou l ta fè, se pandan pou l ta fè yon odit pandan 20 tan, pou l wè ki moun ki te apiye bagay sa. Paske bagay sa gen yon kou moral e l gen yon kou ekonomik pou peyi a. Fò nou chèche konnen ki moun sa ki te ap ankouraje tout medam sa yo vin akouche isit an Repiblik Dominikèn. E ki pousantaj konsa ou panse de fanm k ap vin akouche nan peyi a men ki legal? A, mwen menm, bon, 97 pousan nan medam yo k ap vin akouche a, yo legal, yo vini avèk viza. E rès yo ki rete a, 3 pousan an, ebyen, yo menm, yo pase de manyè ilegal, yo peye militè yo sou fwontyè a pou yo pase. E fò m di w tou ke se yon biznis ki ap jere pa yon mafya ke n genyen ann Ayiti e ke n genyen tou an Repiblik Dominikèn. E gen yon klas politik dantreprenè, yon klas politik biznisman ki ap apiye bagay sa. Men yo pa pale de sa. Politisyen yo pa vle moun pale de sa, pa vle moun konnen bagay sa. Paske sitiyasyon sa, se pa jodi a li ye, e sitiyasyon sa pral kontinye toujou. Fò m di w tou ke Ayisyen yo fè pati de istwa nou. Ayisyen yo te ede nou anpil. Men ou ka mande tèt nou, ki jan ke Ayisyen yo ede nou? Ebyen, lè nou te gen lagè avèk Panyòl yo, avèk Espanyòl yo, an 1865, te gen yon prezidan ayisyen ki te rele Fab Geffrard, ebyen, misye te pèmèt nou al kache Ayiti e pou n soti de Ayiti, lè n di nou an, zansèt nou yo, soti de Ayiti pou nou ale Capotillo an Repiblik Dominikèn, Santo Domingo. Donk, yo te ede nou anpil, Ayisyen yo, pou nou te pran endepandans nou avèk Lespay. E te gen yon prezidan ayisyen tou ki te ba nou zam tou, pou nou kapab lite kont gouvènman ki t ap toupizi nou yo. Ban m mande w yon bagay, kisa w panse de anpil moun nan rezo sosyo yo ki ap di, o, nou pral nan gè avèk Ayiti, o, fò nou batay avèk Ayiti, k ap pale de, ki gen hèn nan kè yo kont Ayiti yo. Kisa w panse de sa? Nou ta renmen ke w di nou tou, jeneral, kijan Ayiti fè ka rive lan yon sitiyasyon konsa jodi, yon sitiyasyon de dezas, de povrete konsa. Ban m di w yon bagay. Dabò, fòk nou wè istwa, fòk nou mande tèt nou dabò, poukisa nou menm nou te vin separe de Ayiti? Poukisa Ayiti avèk Repiblik Dominikèn te vin de peyi? Dabò, fò m di w ke libète ke swadizan n te pran an 1844 la, se pa t yon bagay konsa konsa, se pa t yon jwèt li te ye. Fò m di w sa ke tout moun sa yo, Toussaint Louverture, Jean-Jacques Dessalines, yo bliye tout. Yo pa pale de yo, Jean Pierre Boyer. Alò ke nèg sa yo, Jean Pierre Boyer sa, se li menm ki t al siyen pak avèk Lafrans, avèk kolon fransè yo an 1801, pou yo te kapab rekonèt endepandans ayisyen yo. E fransè yo, kolon fransè a lepòk, via Napoléon Bonaparte, ebyen, te fè ayisyen yo peye yon endemnite de 150 000 fran lò. Paske lòske nèg yo, lòske ayisyen yo te fin detwi tout plantasyon kafe, plantasyon kann, plantasyon blan yo, tout biznis blan yo, ebyen, yo mande, Napoléon mande pou tout lil la nèt peye yo, remèt yo enpo sa yo. E se konsa ke nou menm tou, Dominiken, ebyen, nou peye kòb sa tou. Nou menm tou, a lepòk, nou pa t Dominiken, se te Ayisyen ke n te ye. Fò m di w ke nou te Ayisyen dabò. Se Ayisyen ke n te ye anvan ke n vin Dominiken. Se lè nou separe avèk Ayisyen yo, nou vin rele tèt nou Dominiken. Men nou tout lan lil la, nou te Ayisyen. Gade, Juan Pablo Duarte te lan lame ayisyen an. E Santana te lan lame ayisyèn nan. E sa yo se verite, men yo pa vle di sa. Yo pa vle ke nou konnen vrè istwa nou. E nan moman detèmine sa a, Jean Pierre Boyer, ki sa l fè? Ebyen, li oblije e fè sa l kapab pou l kapab peye kòb sa a, kòb sa a ke kolon fransè yo te mande l pou l peye, e ke nou menm tou nou te peye kòb la tou. Men nou menm, an reyalite, nou pa te boule plantasyon, nou pa t touye moun, nou pa t touye blan, men kanmenm, piske nou fè pati de lil la, ebyen, nou te oblije peye l tou nan kòb sa a. Men nou di ke menm lè yo menm yo te boule biznis blan yo, yo te boule plantasyon, yo te touye blan yo, men anfèt, fò nou mande tèt nou tou kisa blan fransè yo te fè esklav sa yo. Paske yo te gen dwa de vi e de mò sou esklav yo. Li te gen dwa pou l te fè sa l vle avè w, pou l te abize w seksyèlman. E tou, li te kapab touye w si l vle, si w pa te satisfè travay li. Donk, blan sa yo te fè anpil krim lòt bò a. Donk, se te pèp sa, pèp brav sa, se pa sa nou wè jodi a, n ap gade Ayisyen jodi yo, non, men pèp sa a lepòk, se li menm ki te libere nou menm tou nan lil la de esklavaj fransè yo. Paske lòske Jean-Pierre Boyer vini lan lil la, vini isit Santo Domingo, premye bagay ke li fè, se te aboli lesklavaj. Li fè yon refòm kote ke li di moun ki pa gen tè, tout moun ki pa gen tè, l ap chèche tè pou l ba yo. E se li menm tou ki te vin e kanpe abi ke legliz katolik te konn ap fè sou moun yo lan lil la, sou ti pèp la. Paske pa gen moun ki vle pale de sa, fò m di w sa, tout moun vle kache pati istwa sa a. Bon, Se si ke peyi a vin kòmanse, se sa k fè peyi a vin pòv konsa, konprann, paske nou te vin kòmanse ap peye 150 000 fran ò a Lafrans. Ya, eso fue, tú sabes qué año? 1835. La Trinitaria. Y después de la Trinitaria vino la independencia. Esa es la verdad. Porque nosotros fuimos allá. Ban m di w, lè nèg yo te kreye sa yo rele la Trinite a, anvan yo te kreye li, alò anvan n te pran endepandans lan, yo te fin, yo te dabò kreye sa yo rele la Trinite, n ap pale de 3 ewo nou yo, men fò m di nou tou ke se Ayisyen ke nou te ye avan. Men nou te vin oblije vin separe avèk Ayisyen yo tou pou abi ke Ayisyen yo alepòk t ap fè nou. E se la istwa nou kòmanse. Kòm, ban m di w yon bagay, ou wè peyi sa a, peyi pòv sa a, ti peyi pòv sa w ap gade kounye a la a, se yon gwo menas li ye pou Repiblik Dominikèn. Poukisa nou pa pale pito de biznisman dominiken ak biznisman ayisyen yo? Paske se yo menm k ap dirije toulè de nasyon yo. Se yo menm ki gen estrateji ki pou vann pwodui bay ti pèp la. Ban m di w yon bagay, le 7 jen 2021, te gen yon akò entènasyonal avèk Jovenel Moïse, ant Jovenel Moïse pito avèk Larisi. Jovenel Moïse ta pral mete yon baz militè ris ann Ayiti. E jou sa a, Poutine voye yon avyon, ale rankontre Jovenel al Ayiti. E li voye Jovenel ale jwenn la Turquie, prezidan Turquie, prezidan turc la. E se la a prezidan turc la pral fè yon akò avèk prezidan Jovenel, kote ke li pral vann li tout bagay, tout pwodui, sitou siman, fè, e farin pa egzanp, espageti, konprann, tout bagay pou manje a mwatye pri. A mwatye pri ke nou menm n ap achte li oubyen Ayisyen ap achte li an Repiblik Dominikèn. Donk, se ta youn nan kòz sa a yo ta di ke yo asasine, antreprenè yo asasine Jovenel pou sa, pou akò la kanpe. Donk, w a imajine w sa sa vle di sa, lòske w ap achte yon bagay pou 100 dola, pa egzanp, ke yo pral vann ou l 50 dola. Men si, doktè e jeneral, ban m mande w yon bagay, si Ayiti se li menm ki prensipal moun ke nou fè biznis avèk li, imajine w si ta vin gen yon biznis konsa, kote ke Turquie ap bay tout pwodui ke nou menm Dominiken nou vann Ayiti yo a mwatye pri, ebyen m panse bagay sa pral destabilize ekonomi dominikèn nan, ou pa panse sa, jeneral? Bon, pou m reponn ou kesyon, ban m mande w yon bagay, konbyen daprè ou menm konntenè, konbyen daprè ou menm kamyon pa jou ki kanpe sou fwontyè a? Konbyen daprè ou menm ki pral Ayiti? Konbyen? Lan Elias Piñas, Dajabón, lan 4 fwontyè ke n genyen yo. Ou konn konbyen kamyon ki kanpe an tou ki pral fè biznis ann Ayiti, kamyon konntenè, se 450. 450. Ou konprann? Donk, e ki moun ki biznisman sa yo? Ki moun daprè ou menm? Jeneral, m ta renmen w eksplike m bagay sa a. Gen moun ki di konsa ke, bon, an nou ale dabò sou zafè lanmò Jovenel la. Kisa w panse de lanmò Jovenel la? E èske yo di ke se paske li ta an rapò avèk la Turquie, la Russie, e se poutèt sa yo ta tiye l? Monchè, ban m eksplike w. Prezidan sa a ki mouri a, se yon prezidan ki te abandone, ki te pou kò l. Menm chèf sekirite l abandone l. Menm chèf sekirite l livre l. Se yon prezidan ki te sèl. Paske, ban m di w yon bagay, peyi sa a, Ayiti sa, menm si w wè se yon ti peyi pòv, se yon ti peyi piti, men nivo diplomatik peyi sa a genyen, se yon kokennchenn bagay, se yon gwo bagay. Ayiti sa w wè la, se pa yon ti peyi konsa konsa ke l ye. Se yon peyi, pa egzanp, se li menm ki siyen premye akò, premye kontak avèk legliz katolik an 1861. Konprann? Se yo menm ki premye siyen pak avèk legliz katolik. Paske ban m di w yon bagay tou, endepandans Ayiti a de 1801 a 1804 pa kòmanse ann Ayiti. Li kòmanse lan yon peyi yo rele Gwadloup. Gwadloup kote ke gen anpil elit fransèz ki te la alepòk. Ok. Sa k pase se ke se yon nèg yo te pran, yo mare li lan de cheval, epi yo fè cheval la dekapite li, ebyen se la anpil nèg nwa ta pral kòmanse fè rebelyon, ta pral kòmanse revòlte. E se premye pwotès, se premye manifestasyon sa a ki pral rive isit lan lil la. Paske Ayiti se yon pèp ki konn lite, Ayisyen yo se yon pèp ki fò, Ayisyen yo se yon pèp, gade non, ki konn batay, ki gon bèl istwa. Dabò, Ayiti sa ou wè a la, Ayisyen sa ou wè a la, se yon pèp nou dwe respekte. M ap repete l ankò pou n tande, nou menm Ayisyen, pou n fyè de tèt nou, men pou n pa bezwen touye tèt nou pou sa. Li di ke pèp ayisyen sa ou wè la, se yon pèp pou nou respekte. Ok, jeneral. Men, mwen menm, gon bagay ke m pa konprann. Bon, gon bagay m pa konprann, yo di ke Jovenel Moïse se yon nèg ke Etazini te apiye, men pou l te rete kole avèk Martelly. Men ta sanble ke li vin lage Martelly, epi yo di m tou ke li, paske li ta mouri, se paske l al fè biznis, l al fè kontra avèk Turquie, avèk la Turquie, avèk Russa, men la, gen yon bagay m pa konprann. Èske w panse ke vrèman sa ta gen rapò avèk lanmò Jovenel Moïse? Ban m di w yon bagay, w ap mansyone Martelly. Martelly sa a ke ou mansyone a la, ban m poze w yon kesyon daprè ou menm. Poukisa li gen kay isit? Kiyès ki achte kay li, kay sa yo pou yo? Hein? Poukisa li gen vila, li gen kay isit nan Santo Domingo? Poukisa li gen vila La Romana? Poukisa l gen vila a Punta Cana? Ebyen, ki moun ki te achte yo pou yo? Se menm pou li, se menm biznisman dominiken sa yo k achte biznis sa, paske biznisman dominiken sa te apiye Martelly. Bon, an nou antre kounye a nan Petro-Caribe. Kisa k pase nan Petro-Caribe daprè ou? Ou konn kiyès ki chèf Petro-Caribe laba o Venezuela, pa egzanp? Se Lacila Flores. Ou konn kiyès ki Lacila Flores? Lacila Flores se madanm aktyèl prezidan Venezuela a ki se Maduro. Sa vle di ke se menm ekip kòwonpi yo toujou. E lè pèp la va endinye, lè pèp la va leve kanpe a yon moman detèmine, tout vòl sa yo ki fèt nan 3 syèk sa yo, ebyen, pèp sa a yon jou ap kanpe pou l manje moun sa yo, ap kanpe pou l mande kot kòb sa ye, kòb Petro Caribe a. Pa egzanp, ann pran prezidan Abinader k ap mande kominote entènasyonal la pou l ede Ayiti. Abinader genlè fou. Kote blan ameriken yo pral al an Ayiti? Al fè kisa? Dayè Ayiti se pou yo li ye. Ayiti se dèyè lakou yo li ye. Non, blan ameriken pa sou koze Ayiti kounye an la a. Imajine w ke pou pwoblèm ke ameriken gen kounye an la avèk la Chine, hein, yo voye militè, hein, pwoblèm yo genyen avèk Kore di Nò, Kore di Sid. Yo voye yon bann twoup meriken lan Afganistan, hein. Imajine w ke yo deplase tout twoup meriken sa yo pou yo voye yo a Yemen. Yo menm voye twoup ale a Taiwan. Dayè, fò nou konnen ke youn nan pi gwo baz militè ameriken genyen, li twouve li a Taiwan. Yo genyen l a Taiwan e yo genyen l an Kore di Sid. Donk, ou panse ak tout pwoblèm sa yo ke Ameriken pral la? Non, Ameriken pa pral la. Ameriken pral la lòske l ta wè Larisi mete pye l oubyen pran Ayiti pou l okipe Ayiti. Wi, lè sa a, y ap konprann pou y ale lòt bò a ann Ayiti. Men, ou vle di konsa yo prale ann Ayiti pou y al ede, pou y al envesti dè milyon de dola ameriken pou Ayiti? Non, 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 non. Ou konn sa, ki kou sa genyen, ki kou moral e ki kou ekonomik sa genyen pou al voye militè pou pran swen 15 milyon abitan. E ou konn ki kou moral, ki kou etik sa genyen lòske ou pran 3, 4, 5 sòlda ameriken nan sachè nwa, w ap 20 tan, 22 zan, epi w ap retounen Etazini, mouri, hein, mò nan yon sachè nwa. Ou konn ki kou politik sa genyen? Non, monchè, yo pa pral ekspoze pitit yo konsa ann Ayiti, nan yon peyi pouri konsa. Se ke Joe Biden t ap gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Mentnan, e pwoblèm afè kidnaping nan, afè gang nan, pale m un petit peu de li. Kisa k ap pase konsa Ayiti a? Bon, te gen, pa egzanp, 3 e 4 chofè dominiken ke yo te kidnape, men pa gen moun ki konnen kisa k pase, e m sur ke gouvènman dominiken an avèk gouvènman ayisyen an, yo te negosye antre yo menm, yo te peye kidnapè yo. Poukisa? Paske kiyès ou menm daprè ou ki mennen moun yo te kidnape yo nan fwontyè a, ki fè yo travèse, ki vin mete yo sou fwontyè a? Se menm kidnapè yo, se menm moun lan machin ofisyèl, se menm moun k ap travay lan gouvènman an. Paske, ban m di w yon bagay, kidnapè sa yo, yo pa pou kò yo. Kidnapè sa yo, yo gen de gwo moun k ap travay avèk yo. Yo gen chèf yo tou ki se de militè. Tout zam sa yo ou wè Ayiti yo, pa egzanp, ki bò yo jwenn yo? Ki bò y achte yo? E jeneral, di m non, e zam sa yo, ki bò y achte yo? Ki bò yo jwenn yo? Kiyès k achte yo? Ebyen, se biznismann ayisyen yo ansanm ak biznismann dominiken yo ki achte yo. Men gen moun ki pa vle pale de bagay sa a, gen moun ki pe bouch yo, yo pè pale bagay sa a. Tande byen, kounye an menm, Etazini, kòman zam sa yo, kòman zam sa yo rive? Di m, èske se Amazon ou y achte zam yo? Bon, se yon bòn kesyon. Ban m di w, gen yon trafik zam ki egziste ann Ayiti, menm jan gen trafik tout lòt bagay, trafik lò, eksetera. Jeneral, lè n ap gade gwoup sa yo, nou gade yo nan foto, nan imaj, nan videyo, nou wè yo gen yon seri de gwo zam, gwo kalib nan men yo, yo bay konferans de près. Hein? Nèg yo byen ame. Kisa k pase? Kote yo jwenn zam sa? Zam sa yo se Etazini yo soti oubyen kisa? Paske ou di ke se biznisman dominiken ki achte yo epi ki pafwa voye yo an Repiblik Dominikèn. Bon, gade, ban m di w yon bagay. Dabò, fò w konnen ke ann Ayiti, depi toujou, e ou te toujou kapab achte zam ou vle, nenpòt kalite zam, menm bazouka, konprann? Ou kapab achte M4, M16, fizi, galil. Konprann? Anvan pwoblèm sa a menm, wi, Ayiti se te yon kote ke ou achte zam ou vle. Konprann? Sa w vle achte, ou achte. Jeneral, eksplike m sa, kòman fè ke ou di ke jandam yo oubyen militè yo pa ta dwe nan fwontyè a pou y ap bay sekirite? Ban m di w, li pa posib ke jodi a o 21èm syèk pou militè ap bay sekirite, militè pa la pou bay sekirite. Ou konprann, gen des enstitisyon espesifik, espesyal ki la pou sa, ke yo kreye, ki espesyalize nan zafè kontwòl fwontyè. E militè nou yo, militè dominiken yo, yo la pou defans. Ou konprann? Yo la pou defann nou, pou defann souverènte yo, men yo pa la pou yo bay sekirite sou fwontyè, yo pa ajan de sekirite. Lè w pran yon, bon, ann di pi gwo peyi ki gen plis fwontyè nan lemonn, se Brezil, ki gen plis fwontyè nan Amerik Latin nan. Se yon kò espesyalize ki genyen lan fwontyè pou bay sekirite. Etazini, menm bagay la tou. Militè ameriken, non, militè ameriken pa bay sekirite nan fwontyè. Se yon ekip espesyalize ki bay sekirite, ki jere zafè fwontyè. Èske w ka eksplike nou sa, lòske ou di konsa ke li pa la, li se de defans ke l la, li pa la pou bay sekirite. Eksplike nou sa, silvouplè. Ban m di w, lè y ap pale de defans, w ap pale de lagè. W ap pale de pwoteje souverènte a. Pa egzanp, si gen yon gè e ke yo bezwen prezans nou nan fwontyè a, wi, nou menm militè, nou pral nan fwontyè a. Men ou pa ka di m pou mete 12 mil, 15 mil militè nan fwontyè pou ap sovgade e tou lè jou pou la pou ap veye Ayisyen k ap travèse. Paske sa k pase lè w gen tout militè sa yo lan fwontyè a, sa mennen vis, sa mennen koripsyon, sa mennen trafik, trafik tout bagay. E se pa de moun k ap fè anpil lajan avèk bann nan zafè trafik dwòg, trafik moun, trafik fanm ansent, trafik gazolin k ap fèt sou fwontyè a. Se pa de bagay k ap fèt sou fwontyè. Donk, lè w kite bann militè sa yo sou fwontyè a, kisa w di yo? W di yo se fè koripsyon, se degaje yo fè kòb pou yo kapab manje. E pou m fini, fò m di w ke si nou menm, pa egzanp, nou ta di, bon, nou pral batay avèk pèp dominiken an, ebyen, tout jan, tout jan, n ap pèdi. Yo genyen, n ap pèdi. Yo pèdi tou, nou ta genyen, n ap pèdi pi devan an. E si n ta pèdi tou, nou pèdi. Mwen si e sèten ke yo kapab gen zam, Ayisyen yo kapab gen zam pou yo gen, bandi yo kapab gen zam pou yo gen, men yo pa fou, yo pa janm, pou yo ta janm pèmèt yo travèse vin sou zòn fwontyè a, vin lan lil, vin lan Santo Domingo pou yo atake nou. E ou kapab di nou, jeneral, poukisa yo mete 13 mil militè sou fwontyè sa a, en? Poukisa daprè ou menm? Piske si w di e pa gen fòm pou nou gen gè avèk Ayiti. pou yo distrè w zanmi m, frè m, sè m, se pou yo kapab fè w bliye de bagay yo rele sa dezenfòmasyon, se pou yo kapab fè divèsyon, konprann, lè yo mete militè yo sou fwontyè la, donk nou tout ap konsantre lespri nou sou Ayiti, pandansetan gouvènman nou yo ap regle lòt bagay. Entonces, como nosotros estamos amenazados internamente y que la amenaza no Paske yo fè w konprann ke wi, Ayiti se yon menas li ye. Donk tout je pral fikse, pral fokis sou Ayiti. Pandansetan, se pa vre, nou gen la, pa n gen nenpòt anpil jeneral k ap vòlè, anpil kòb peyi a ki pral sere lan peyi etranje. Donk se sa divèsyon an ye, se pou sa yo voye militè sa yo, pa pou anyen ankò. Y que mantuvieron oculto esto. Y que un presidente sabía todo lo que se estaba haciendo ahí. Lè w imajine w pou gen tout jeneral sa yo k ap vòlè kòb pèp la, epi yon prezidan te konn sa, l pa t di anyen. Una realidad, pero se maneja de que todos los generales, o muchos, salen millonarios, mucho más los que están en posición. Usted es un general. Bon, se vre sa w di a, paske gen anpil jeneral ki soti rich, ki tèlman rich, yo pa gen kote pou yo mete lajan. Ebyen, mezanmi, se fen entèvyou sa ke yon jeneral, li rele Jeneral Rafael Percival Peña, ki t ap bay, ki t ap pale sou Ayiti. An rezime, nou di ke lanmò Jovenel la ta sanble l ta soti avèk 2 biznisman ayisyen ak tout dominiken ki mete ansanm, paske Jovenel ta pral fè yon akò avèk la Turquie, kote ke ta pral vann li fè, siman e manje a mwatye pri ke nou achte yo an Repiblik Dominikèn. Donk, nèg yo ta wè sa, ebyen yo manje Jojo. Donk, nou di w mèsi paske w t ap tande videyo a, paske w t ap gade li. Sonje pataje videyo a, ba li like, pa kenbe l pou kò w, pou ti pèp la konn tout sa k ap fèt. Sonje, nou gen pwojè nou, nou se Jude Sanon pou yon lòt Ayiti. Kenbe, pa lage, chanjman an tou prè.